Nou prezan nan Hollywood Live, HMI 509, Tribinal Konpa. Nou gen avèk nou pwomotè, manadjè, chantè, li tout bagay nan biznis la. T.I. kòman w ye? E bonsoir, e n ap salye w, n ap salye tout oditè, oditris. Wi. E epi telespektatè, moun ki pral gade yo tou. Tribinal Konpa, se tribinal! Tribinal Konpa, se yon plezi pou m pase sou liy sa a. N ap salye e Favena, Favena Junior, bon bagay zanmi pa m. Se yon plezi e pou n fè yon ti pale la. Ben Jerry flannè! Manman! Hey! T.I., kòman bagay yo ye? T.I., T.I., kòman w konprann? Antanke biznisman, antanke moun ki fè bal pwomotè, kòman, jan biznis la ap vire la a, ou gen mo pa w pou w plase. Ann pale T.I. Bon, Ben, jan m di li ankò, yon fwa ankò, n ap salye w. Bon, m panse ke biznis lan nan moman la a, nou ka reyalize sa k ap pase a Ben Jerry. Ou se yon pwofesyonèl nan sa w ap fè a. Ou ka wè lari a. Lari a pyeje. Èske w konprann? Gon ti enkyetid nan lari a la, moun yon ti jan, ala yon ti jan ap domine le pèp. Se sa. Yo di m yè swa, gen anpil djaz nan vil la ki fè nofraj. Kisa w eksplike nofraj djaz sa yo? Se djaz yo ki pa anfòm ou ankò se klima, se jan bagay yo ye la ki koz sa? Bon, lè w di yè swa. Yè swa 14 fevriye, se jou moun sòti, gen anpil djaz ki koule yè swa. Djaz koule. M pa belo men non, men w konnen yo. Lè w di nan zòn nan, plizyè djaz koule tout kote nèt. Tout, e sa m di w, e sa m di w, e sa m di w. Bon, m panse ke yè swa se yon gwo jou li ye vrèman vre. Lè w di Sen Valanten, lè w di Christmas, ou di Thanksgiving, e jou sa yo se jou ke moun pa ka rate vrèman vre. Kèlkeswa moun ou gen lan vi w la, e 14 fevriye a, e nòmalman ou ta sipoze mennen sòti. So, sa toujou fèt dan le tan, sa te toujou konn fèt, bal yo konn fè 1500, 1000 moun, 2000 moun. Men yè swa ou ka wè, yè te gen yon dyare lan lari a. Te gen yon dyare. A dyare a yè swa vrèman vre, toupatou. Men aswè yo di m se Zafèm wi ki fè gwo lo a anba lavil, bagay yo pa twò bon non, sa w panse ou menm? Kiyès ki mouri? Anba lavil bagay yo pa tèlman bon. Ki moun ki mouri a? Bon, m pa konnen. Sa w di m la? Sa w di m la? Roland mouri enben. Ki pa mouri a? Bon, nou te prevwa sa, nou panse ke, you know, aswè a la, te gen 2 bal nan la, jiska 3 bal menm. Wi. Gen Djapot k ap jwe nan Kalalou, epi te gen Zafèm nan Hollywood la, epi New Look. Nan M2. Nan M2 a. Jiska prezan, mwen menm poko kòmsi vire pou m al konn egzakteman sa k pase nan M2 ni Kalalou, mwen menm se la enterè m nan te ye. Yo konnen, yo konnen. Enterè m nan ye la, se la w ap jwenn mwen. Bon, m panse ke aswè a la, bon, nou ka remake sa k fèt la. Sa n te espèk la, nou pa ka bay tèt nou manti. Youn nan bagay nou, youn nan bagay nou apresye avè w Ti Ary, tout moun ki konnen w konnen Ti Ary, ou siyen Disip. Wi. Men pandan w siyen Disip la, ou se yon biznisman, Wi. ou fè tout djaz. Yes. Kote kòb la ye la w ye. Yes. M panse konpòtman w, alò jodi a nan mikwo sa n ap, n ap, nou gen okazyon sa pou n felisite w, paske yon biznis pa rezime a yon djaz. Wi. So, se vre ke Disip se e manman w, men pandan Disip manman w nan, sa pa anpeche w ka fè nenpòt djaz, fè nenpòt bal. Bon, nòmalman, angajman avèk Disip, lè Disip t ap fonde an 2004, an 2010, 4 avril 2010, men m te prezan, m te sou tab la. Jiskaprezan, tankou m di nou, enterè m nan Disip se pa kòb li ye. Enterè m nan Disip se amou. M te fonde avèk djaz la, sè ke djaz la se djaz mwen. Moun ka wè m sou stage, yo ka wè m nan djaz la anytime. Gazzman, lè w di Gazzman, ou di Ti Ary. Lè w di Ti Ary, ou di Gazzman, koulè kèlkeswa li ye a. Men lè l pa wè prezans mwen nan Disip se de lòt kote, sè ke se travay m ap fè a ki pèmèt ke m pa ka la. Men lè se Ayiti, nòmalman, toujou pi fasil jwenn mwen. But, jan w di l la, e gen moun ki sòlda djaz. Mwen menm pa sòlda Disip. Right. Se de bagay diferan. Disip se djaz mwen, mwen se Disip, an menm tan m se yon biznis. Disip pa ka enpeche m pou m fè biznis avèk Klass, ni avèk New Look, ni New Look pa ka enpeche m fè biznis avèk Klass, avèk Zenglen, avèk Kai, kèlkeswa djaz li te ye a. Outside de Disip, m gen yon lòt vi mwen menm. Ti Ary Disip, men Sweet Koupe Pwodiksyon se yon lòt bagay li ye. Se yon lòt bagay. Ti Ary, nan mikwo Wilfrid ou deklare si ou gen 100 000 dola pou New Look, 100 000 dola pou Klass. Èske w panse w prè pou fè yon bal konsa? But mwen menm, depi wè m te bay, m te fè deklarasyon sa, se ke m deja prè deja. Which is m konnen nèg yo e lach yo, yo p ap janm fè l. E si yo mande w plis kòb? N ap negosye sou tab la. But mwen menm mwen ofri 100 000 a chak djaz. 100 000 Klass, 100 000 New Look. Epi kontra m siyen, depi yo vle kòb la alavans, m bay li alavans. Oswa ou an mezi pou bay, ou prè pou bay 200 000 dola a djaz sa yo? M prè pou m bay chak djaz sa yo 100 000 dola. Depi anlè, kontra, on sèl bagay fòk gen kontra. Wi, kontra siyen. Paske m konnen, m konnen. Ou pa egare. Ka pral gon ti pwoblèm de jwe anvan. Avan. Ok, onètman, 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 si w ap fè bal sa a, yo dakò ba w fè l, kiyès w ap bay jwe avan? Bagay sa mande reflechi. Bagay sa mande ti reflechi. E kòmsi w pral di, m gon ti amou pou New Look de pli. Pa konnen mwen menm, m pa konnen. Bal sa bon, a long terme, m panse ke Si ta sipoze gen yon respè nan biznis la, m panse Klass ta sipoze jwe anvan. Respè sou kisa w baze? Mwen respè baze yon luxon djaz ki gen 25 an la. Wi Klass pa gen tout laj sa. Ki gen 13 an, 10 an. Pi gran, pi gran nèt. Pi gran, pi gran nèt. Gen ti respè moun ta sipoze bay. Alò m di, business wise, m panse ke business wise, nenpòt djaz te ka jwe anvan. Wi. Ni Nu Look ka jwe anvan, ni Klass ka jwe anvan, pa gen pwoblèm. Ok. Alarigè, si yo pa vle jwe anvan, n ap fè l 4 4, oubyen n ap fè l inèdtan, inèdtan. Right. Bal la ap kòmanse a 11 è, Nu Look ap jwe 11 è pou minwi, Klass ap pran minwi pou 1 è, Nu Look ap pran 1 è 2 zè, Klass ap pran 2 zè 3 zè, 3 zè 3 zè edmi pou djaz ki te premye, ki te jwe anvan an. Se sa. M konnen w se ki toujou busy, ou menm ou tout kote. M pral kite w ale, ban nou ti feedback. Samdi dènye ou fè Disip Zenglen. E m te la, m te temwen, m wè se pa yon bal ki te tèlman reyisi kanmenm. Men èske w satisfè de nonb de moun ki te genyen yo e ou konprann ti tchotcho a, kijan sa ye? Èske w fè defisi? Ou gen dwa pa fè gwo, gwo, men kijan sa ye? Bon, nòmalman, e Disip se djaz mwen, m pa gon konprann mèt avèk Disip. Tankou m di nou deja, m te gen dwa leve m di Disip kenbe 10 000 dola nan men, konsa m te gen dwa di Disip kenbe 3 000 dola nan men, Disip p ap gen pwoblèm avèk mwen. Demen pou Zenglen, manadjè Kèbi, nou te gen yon antant nou te fè, nou te òganize li, pou nou te òganize sware a. Bon, sware a se yon sware ki peye, ki fè 218 moun peye. 218 moun peye. 218 moun ki peye. Alarigè, Zenglen te ban m yon bèl guest list ki gen 26 moun, sa vle di, ou konnen Zenglen gen yon bon komite. Komite a move. Komite a move. Plis lè moun ki pa peye, lè Ben Jerry ki vini ak yon moun, ou pa ka, m pa ka chaje l pou moun nan. Lè Faronay ki vini ak yon moun, m pa ka chaje l pou moun nan. So nòmalman, alarigè, anndan te gen prèske yon 300 moun. But mwen menm, pou mwen menm, pou jan dyare a ye nan lari a, yon djaz tankou Disip ki pa gen albòm nan men, Zenglen ki gen yon albòm ki fenk sòti, men gen ti bagay, ti moute desann k ap fèt ladan, m panse ke pou mwen menm sware sa, sware ki te reyisi. Konparèman avèk aswè a, sa k pase yè swa la, nan dyare sa ki pase nan Fòtadèdal, nan, Orlando, Orlando. Nan New York City, pou jan hurricane sa pase, m panse ke Disip avèk Zenglen, samdi ki te 8 fevriye, te reyisi pou mwen menm. Pou sa k pase aswè a la, avèk sa k pase yè swa. Avan m kite w ale, dènye bagay, ki next bal ou gen la k ap vini? M renmen tribinal la. M renmen tribinal la, wi. Tribinal la, bon bagay. Bon bagay. Fò m pase nan tribinal la. Pa gen danje. Nenpòt lè w vle. E n ap di moun yo, e nou konnen Carimi gen yon konsè l ap fè la, ki le 21 mas. 21 mas, e m kwè k ap fèt nan zòn Fòtadèdal. E nou menm, e nou pran Fòtadèdal pou nou. Le 21 mas, n ap prezante tout moun katriyèm edisyon e Soirée de la Jeunesse, The After Party of Carimi, k ap fèt nan Club Icon nan Fòtadèdal, kote nou gen le gwoup Harmonik, nou gen le gwoup Kreyòl La, epi nou gen Kenny Haiti. Ou p ap dòmi deyò. Kenny Haiti, Kreyòl La, Harmonik, e ou konnen Kenny fè mizik avèk tout de djaz sa yo. Wi, w ap pase bèl wi. Donk m panse ke tout moun yo ap jwenn. W ap pase bèl. Bon, non, si m pase bèl, ou pase bèl tou. Se menm nou menm nan. Ti Harry, nou remèsye w, man. N ap di w mil mèsi. N ap pale. N ap di tout moun, nou konnen deyò a, bagay yo pa twò fasil. Nou pa ka egzije moun yo pou yo pran lari, pou yo sòti tou. Bon, an menm tan tou, nou pa ka chita nan kay la tou pou n ap fistre nou. Atansyon pa kapon, sòf ke m konnen atansyon pa kapon, men an menm tan tou, nou pa ka rete pou n ap fistre anndan kay la, pou n ap strese, pou n ap gen chalè anndan kay la, pou n ap gen tout pwoblèm sa. So, n ap di tout moun, lè gon ti pwogram, si w ka vini, gade anwo, gade anba, epi met pye w deyò. Men m pa di sòti non, sòti lè n kapab. N ap di tout moun nou renmen yo anpil. Pa gen pwoblèm, ok. Rèd, rèd. Fò m pase nan tribinal la pou al jije l. Ah, ah. Se te avèk nou Ti Harry, pwomotè, manadjè. Ti Harry fè tout bagay nan biznis lan, ki t ap bay presizyon sou sa k te pase nan kèlke bal e bal l ap genyen k ap vini. Se te avèk ou menm e HMI 509 epi Tribinal Konpa, Junior Ben Jerry. Ou mèt swiv radio sa, n ap vini an fòs. Babay.